nèg ap pase anndan peyi a. Lè w pran jèn fi a, menm lè w peye ranson, yon dè vakabon pa menm benyen, yo kouche jèn fi a. Gen nèg k ap fimen dwòg, gen nèg k ap fimen vye bagay. Yo kouche jèn fi a. Konsa sa vle di, ou gen pitit fi w, ou mete l lekòl, ou gen pitit fi w, ou ale inivèsite ansanm avèk li, pou yon sanzave, yon vakabon, yon bèsète k ap fimen dwòg, ou gen pou l pran jèn fi sa a, pou l kouche l, pou l enjekte sida anndan l. Kisa sa vle di? Pandan se tan gen leta, pandan se tan gen leta, m pa vin la pou m pale, m pa vin fè showbiz, men bagay sa, ban m anpil pwoblèm. Tout moun pa bon peyi. Mezanmi, pandan se tan gen gouvènman, gen tout bagay. Men bagay sa, fè m mal. Antanke moun k ap batay sosyete ayisyèn nan, pa gen kreyè la kounye a. Pandan se tan ki ap touche kòm popilasyon ayisyèn nan. Kisa sa vle di? Tout moun ka kidnapè nan peyi. Tout moun gen pwoblèm ensekirite, mezanmi. Jodi a se nou menm ki pou pran responsabilite nou. Operasyon ke lapolis te fè nan Vilaj de Dye a. Mwen te di konsa, mwen te alète nouvo DG a deja. Mwen te fè l konnen ke lè misye te fenk pran direksyon jeneral polis lan, 60 pousan dè polisye ki fè pati enstitisyon polisyè lan, yo tout enplike nan kidnapin. E pa pou san rezon ke mwen menm, sa pa fè m ni cho ni frèt lòske m wè lapolis pran echèk. Okontrè, lè Léon Charles ap planifye operasyon, gen dè polisye ki gentan alète dè chèf gang ki anndan Vilaj de Dye. E pa pou san rezon ke, mèt ou jodi an la, menm lè misye replanifye yon dezyèm operasyon ankò, l ap toujou live a lechèk. Paske enstitisyon polisyè sa, li pouri nèt nan kidnapin. 60 pousan dè polisye, yo tout nan kidnapin. Mèt dou, enstitisyon kidnapin nan tounen yon sous ekonomik. Okontrè, gen dè polisye k ap travay avèk dè chèf de gang. Mwen menm pral fè yon pwopozisyon ansanm avèk gouvèneman an. Nan sitiyasyon pèp la ye la, nan mizè, grangou, desepsyon, pèp la pa ka toutan rete epi y ap kidnape l. E kidnapè sa yo tèlman enbesil, yo tèlman sòt, pèmèt mwen di w sa, se menm ti pèp la ki gen menm pwoblèm ansanm avèk yo a, se yo k ap ransone l. Jodi a n ap di prezidan Jovenel, si w vle debarase w de bagay kidnapin nan, fè apèl avèk yon fòs etranjè. Kòm ou pa vle met lame a deyò. Paske, si se lapolis sa la, mwen menm, fò m di sa, m pa vle fè yon annavan, se pou mwen mèt kraze lapolis la. Paske lapolis la pa bon. Tout fòt, lè w konn wè de polisye, ou te konn met, ou te konn pa pè, jodi a lè w wè yon polisye, ou met nan tèt ou keksyone tèt ou, ou kwè m ap kidnape w. Lè m ap di sa, se pa pou m ap voye moute. M ap fè yon apèl avèk prezidan peyi a. Paske si w ap swiv daprè dè enfòmasyon, gen de senatè ki nan kidnapin. Gen manm nan gouvènman ki nan kidnapin. Men dou otè entèlektyèl yo se gwo levit yo. Jodi a nou pran bagay kidnapin nan kòm yon blag jodi a. Maten m ap tande nan radyo, se kòmsi tout kò m tresayi mezanmi. Ou wè de paran k ap kriye. E gon mesye k di nan yon radyo jodi a la, nan chanm yo kote yo te mete l la, e pa de timoun ki yo kidnape. Misye di gen de fòm de kidnapin. Gen moun k ap peye ranson, gen de moun tou yo kidnape, yo bay pran, y ap pran ren yo, y ap pran kè yo. Ou wè se yon blag li ye. Jodi a, mwen wè Leta, mouche Leta, y ap touche lajan popilasyon, mwen rete endiferan san ke yo pa di anyen. Jodi a nou te lanse yon kri dalam. Kòm m konnen le 10 desanm se lajounen entènasyonal dwa de lòm, m tande gon gwo mach pasifik. M ap tande pou anpil nèg opozisyon ki vle transfòme mach sa nan sa ke nou kouvèti politik. Mwen m ta swete ke popilasyon ta pwofite okazyon sa pou yo pran lari. Paske sa k ap pase anndan peyi a, gen moun ki gen non, lè yo kidnape yo, yo mobilize, yo mete yo deyò. Men moun ki pa gen non yo mesye, sa k ap pase anndan peyi a? Grangou, desepsyon. Lontan w konn tande gouvènman te konn fè sa k rele yon politik, sa k rele yon politik sosyal. Jodi a pa gen bagay sosyal mete moun anndan katye popilè yo. M bay ba nou enfòmasyon. Lontan gen sa k rele kès asistans sosyal. Jodi a, yo pran sa k rele CAS la, yo bay sa k rele yon chèf de gang li. Men tou, lè gon ti lajan k antre anndan CAS kounye a, se mesye anlè yo ki touche lajan sa. Swa sou jodi a, ou wè Ti Lapli bay tèt li, l ap fè sa k rele lopital. Misye di, li reyalize jounen jodi a, sa fè l ap fè sa k rele lopital. Kounye a la, lè l gon sòlda ki tonbe, l pa gen kote pou l pran swen l, avèk lajan rans, l ap ransone moun yo, li jwenn mwayen pou l al fè lopital. Men, Leta, èske n pa santi nou wont? Èske n pa santi nou lèd nan zye popilasyon an? E prezidan Jovenel, èske pil gouvènman, pil nèg sa, pil minis manfouben sa yo, pil delenkan sa yo mete kòm minis, èske n pa santi nou wont? Y ap touche lajan popilasyon, menm yon ti kal sekirite, nou pa ka ba yo. Pandan grangou, mizè, desepsyon, pa menm gen sa k rele kreyasyon danplwa pou moun anndan peyi a, menm yon ti kal sekirite. E pandan se tan n ap di, men, pandan peryòd fèt la, n ap di dyaspora yo vini, nou ap lanse yon kri dalam bay tout dyaspora. Pa okipe gouvènman manfouben sa. Si gouvènman manfouben sa fè figi l chèch, li di nou vin Ayiti, se touye l bezwen touye nou. Mwen di, ki grenn dyaspora nèg ta genyen? Lè w konn moun ta ede w, ou ta di dyaspora sa vin isi pou nèg kidnapè vin pran l pou tiye l. Jodi a, m ap di avèk tout dyaspora, rete Ozetazini, rete Kanada, paske gouvènman an pa planifye anyen pou kapab mete sekirite anndan peyi a. Ann pran pa egzanp, gade eta Bèlè, gade eta Dèlma 2. Menm Bèlè nèg yo pa ka debarase, jounen jodi a nèg ap planifye pou di gen sekirite pou dyaspora vini. Jodi a m ap fè yon pwopozisyon, m ap di avèk prezidan Jovenel Moïse, pa bay tèt ou manti, lè n ap gade konfigirasyon enstitisyon polisyè lan, li pa ka fè operasyon nan Vilaj de Dye. 60 pousan dè polisye tout enplike nan zak kidnapin. Egzanp, sa k te pase Jakmèl la la. Yo wè yon machin tente, lè yo panse ke lè lapolis ap fè tchèk, yon polisye pa li son papa. E pandan popilasyon an febli, polisye a gentan kouri. Aprè sa, gouvèneman, komisè di gouvèneman, Jakmèl la gen ankèt, li wè son nèg USGPN, pa nasyonal, ki nan kidnapin lan. Jodi a kisa n ap vin di m la? Jodi a, nou pral dakò kote ke pral gen planifikasyon, se nèg sa pral fè operasyon kont kidnapin. Pandan se tan, gen dè polisye ki anndan enstitisyon k ap travay pou avèk dè chèf de gang. Jodi a, m ap di popilasyon, se nou nan mizè. Gen opozisyon, nèg yo sa fè lajan yo regle. Nou opozisyon, nou gouvèneman sa fè lajan n ap regle. Jodi a se nou menm ki nan soufrans, se nou k nan grangou, se nou y ap kidnape, se nou nan yon sitiyasyon difisil. Konbyen fwa yo kidnape yon chèf opozisyon? Konbyen fwa yo kidnape sa k rele yon minis oubyen yon direktè jeneral? Paske yo tout gen sekirite. Men se nou k nan soufrans, se nou k nan mizè. Jodi a, se nou menm ki pou mobilize, pran lari a pou n di n pa kapab ankò. Paske sa k ap fèt anndan peyi a, li difisil, nou nan yon sitiyasyon ki vrèman kritik. Se nou menm ki pou pran responsabilite nou pou nou di n ap viv yon sitiyasyon ki vrèman difisil. E m ap di laprès, wè bagay Vilaj de Dye a, e pa blag non, e pa de moun non ki enkasere la. E pa de moun non, moun pa gen non. Yo foure yo nan yon chanm kay. Pandansetan, Leta pa pran responsabilite sou wont pou la nasyon prezidan Jovenel. Moun sa yo menm moun ap kriye, maten w ap tande nan radyo menm, e pa de timoun aktyèlman la yo pral pran kè yo, yo pral pran ren yo. Jodi a kisa n ap fè lapolis la? Pandansetan, N ap woule bèl machin, pandansetan, nou gen fich gaz nan men nou, pandansetan n ap bwè byè, n ap bwè gwo wiski, pandansetan popilasyon ayisyèn nan nan sitiyasyon ki vrèman difisil. Mwen menm, mwen vin la. M pa vin defann ni prezidan Jovenel ni opozisyon. Dayè sa k ap pase anndan peyi a, gouvènman sa se yon wont. Mèt ou bilan eleksyon se yon bilan negatif. Nèg yo pa gen anyen regle pou popilasyon ayisyèn nan. Ni direktè jeneral, chak minis, yo tout se ransone y ap ransone popilasyon ayisyèn nan. Se nou menm, antanke aktè, ki pou pran responsabilite nou. Pou n di, pa rapò de ensekirite a, pa rapò de dosye kidnapin nan, nou mobilize pou n di Leta pran responsabilite l. Paske bagay yo grav. Si w wè ou sot nan lari a, jan Rachel Fouchette di a, yo pa kidnape w, di Bondye mèsi. Sa avèk anpil dlo nan zye. Mwen menm m gen pitit mwen lè l lekòl, e lè l vini, m santi l vini, m di Bondye mèsi. E pa de moun k ap kriye. Anpil moun fè sik, anpil moun fè kè. Lè w nan lari a, mesye, e pa ti.